Ok, nan videyo sa n ap montre kòman ou kapab retouche yon imaj sou Photoshop. E ann gad imaj la ansanm. Imaj nou pral retouche an, se imaj sa. Sa se imaj lan avan, ann gade sa se tout ti defo ki gen nan vizaj moun nan, tout se bouton, nou pral chanje tout nèt. Dabò, n ap vini, n ap ouvri Photoshop, PS Photoshop, epi n ap vini nou fè fichye, swa nou fè kontwòl O, oubyen nou vini, nou peze sou ouvri, nou pral chwazi foto nou pral retouche a. Se foto sa mwen fè ouvri. Ok. M zoome. Dabò, kounya pou nou kòmanse, n ap diplike imaj lan oubyen n ap kopye l. Swa nou fè sou klavye a kontwòl J, oubyen nou drage imaj lan. Nou fè yon klik goch sou imaj lan, nou drage l, epi nou vini sou ti ikon sa, nou kopye imaj lan an de. Epi lè nou fin kopye l, sou premye imaj lan, n ap fè yon klik goch, n ap konvèti l an objè dinamik. Yon klik dwat, eskize. Sou imaj sa, n ap fè yon klik dwat, epi nan fenèt ki ouvri a, nou prale nan convertir en objet dynamique. Nou konvèti l an objè dinamik. Epi li gen, nou wè gen yon ti ikon ki afiche sou imaj lan ki fè w santi ke l konvèti an objè dinamik. Epi n ap fè doub klik sou li. La li retounen ouvri ankò. Ok, li retounen ouvri ankò nan de fenèt. Sa se premye an, sa se dezyèm lan. Nou fè l pou kisa? Se pou nou kapab fè diferans lan lè nou fin retouche imaj lan, pou nou kapab diferansye tou lè de byen. Ok, lè n fini, nou pral dabò kòmanse retire ti tach sa yo nan vizaj moun lan. Pou n fè sa, n ap vin pran outi pyès lan. Ok, swa w peze J, ebyen ou vin sou outi pyès. Epi n ap ankadre tout ti kote ki gen bouton yo pou nou kapab fisyone yo. Ok, ti bouton sa, nou ankadre l. Nou wè la, sa kòmanse ale. Nou vin, nou fè menm bagay lan pou sa. Ay, l tou piti. Eseye pa pran l twò gwo. Ok? Pa pran l twò gwo. Nan fwon an la chaje bouton. Ok. Nou wè la yo kòmanse ale. N ap just fè l tou dousman, nou pa prale twò vit. Ok. Ou ka remake, pa gen menm aspè oparavan. Kòmanse gen ti chanjman nan vizaj lan tou piti. Ok. Nou pran tou. Ban m voye l, m pran bò sa sou li. Ok, si nou remake, ann al gade pou n wè. Ann al gade avan, ann gade aprè. Men avan, wè, tout bouton sa yo, epi men aprè, bouton yo kòmanse disparèt. Ok. Aprè sa, imaj sa, aprè nou fin konvèti l an objè dinamik, nou pral mete yon filt sou li. Ok. N ap diplike l anvan nou fè kontwòl J. Epi premye an, n al mete yon filt sou li. Nou vini sou filt, nou vini nan filt kamera raw. Ok, sa se filtè an, nou pral mete sou li pou nou kapab fè imaj lan pi lis. Dabò nou vini nan ikon sa. Epi gen an n ap kite l a 0, reyon an n ap met reyon an, wè, n ap kite reyon an a 0.7, detay lan n ap mete li a 0, maskaj lan n ap kite l konsa, epi liminans lan n ba l plis. Sa se li menm ki lise imaj lan. Ok, si n ap gade imaj lan la, gen chanjman. Epi detay liminans lan, detay liminans lan, ok, nou kite l konsa. Epi nou fè ok. La, ann gade. Avan, aprè. Avan, aprè. Kòmanse gen yon chanjman. Kounye a sa nou pral fè, nou prale ajoute yon kalk blanch devan imaj sa pou nou kapab retire lis ki nan zye, ki nan bouch, nan cheve, etc. Ok, epi n ap fè yon klik sou imaj lan. Epi n ap vini sou gòm, nou peze gòm. Epi n ap mete anlè, n ap mete koulè blan anlè. Anba, n ap mete nwa anba. Ok, n ap met nwa anba. Ann chanje l, nou chanje l, nou met nwa anlè epi nou met nwa anba. Ok, epi n ap bay imaj lan zoom pou nou kapab efase ti koulè sa yo. Efase, n ap efase, n ap efase filt ki nan je yo, ou konprann? N ap efase filt ki nan je yo. Pou je a, pou lis la ka soti nan je a. Ok, n ap retire nan sousi a tou. Nou retire ladan yo, nan lòt sousi a tou. Nou retire chak lis yo pou imaj la ka parèt pi bèl. Retire lis yo. Nou retire lis sa. Se trè fasil. Nou retire lis sa. Nou vin sou bouch la tou. Nou retire sa k nan bouch lan tou. Ok. Retire nan yo. Pou sa parèt trè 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 vit. Bat pou pase deyò, pa retire nan koulè kote ki lis yo. De menm pou cheve yo tou, n ap retire. N ap retire nan cheve, ok, nou retire cheve yo. Pa retire. Pi kite nan pati, men pati an, pa retire la yo. Fè sa dousman, bon sa, sa se fini. M te poze videyo a pou m ka retire tout sa yo, m sanse fini. M fin retire tout filt kamera yo. Ok, sa m ap fè kounya, m ap fè kontwòl sou klavye a, m fè Shift plis kontwòl plis Alt plis E. Epi li diplike imaj lan pou mwen. Ok. Li diplike imaj lan, m vin genyen menm premye an. M vin genyen yon lòt fwa. Kounya nou pral ajoute yon lòt efè sou li ankò pou vizaj lan ka yon ti jan pi briye. N ap vini, n ap fè filtre. Nou pral mete yon ti bri sou li. Ann vini nan, n ap vini nan met paso pito, n ap met yon ti paso, n ap vini nan divè, epi n ap fè paso. Fò nou mete yon kalk devan, nou mete yon kalk, nou vin la, nou peze la, epi nou fè filtre, divè, paso. Ok, ann mete la 2 pwen. A 2, a 2, nou mete la 2, epi nou fè ok. Li moute sou li kounya. Ann afiche tout, li moute sou li. Epi kounya nou pral ajoute yon ti vibrans sou li. N ap vini nan ti ikon sa, nou prale nan vibrans, nou peze sou vibrans. Ann tann li. Epi vibrans lan nou, ok. Nou ba li l plis. Epi satirasyon, ann desann, ba l twòp satirasyon pou moun nan pa parèt twò wouj depase. Epi nou fèmen. Kounya, pou tout kalk yo, nou pral mete yon enkristasyon, ann mete ki, ann mete yon ti filtre ki plizoumwen, ann ba l tamize an. Epi nou pral n ap peze sou ikon sa pou nou ka ranje liminozite avèk kontras lan. Nou peze sou liminozite ak kontras. Ok. Nou ba l yon ti liminozite. Nou kite l. Ann fè yon ti retire ladan l toujou. Pou kontras lan. Ann retire nan kontras lan toujou. Ok, epi nou fèmen satirasyon an. Ann retounen retire yon ti kal nan vibrans lan. Nou fè doub klik sou li. Nan lin nan nou ye. Retire nan vibrans lan. Ok, satirasyon. Moun nan parèt twò wouj. Ok. N ap byen ranje sa yo. Nou ba l yon ti vibrans anplis. Nou fèmen. Tamize a genlè pa fè l byen. Obskire. Ok, nou kite l sou pwodwi. Epi pou liminozite a, n ap ba l yon ti kal liminozite toujou. Ok, nou kite liminozite a a 26, nou fèmen. La kounya, pou nou tèmine, n ap fè kòmsi n ap anile l, l ap di nou èske nou vle anrejistre tout sa n sot fè yo, nou peze wi. Epi l pral mete tout nèt deyò nan yon sèl biwo. Ok. La a, n ap fè diferans lan. Men foto a avan, men li avan, men li aprè. La gon gwo gwo diferans la. Epi n ap fè fichye pou nou ekspòte li sou galeri. Nou peze sou fichye, nou fè ekspòtasyon, ekspòte sou. Nou pral chwazi kote nou pral mete l lan. Pou reglaj sa yo, n ap kite li an JPEG, epi n ap konsève modifikasyon yo, nou konsève lè detay, epi nou peze sou tou ekspòte, nou pral chwazi lokasyon kote nou pral mete l sou, m ap rele l retouch. Epi m fè anrejistre. La imaj lan anrejistre sou biwo. Ann ale nou pral gade l, men ni retouch, nou gade l aprè. Sa se aprè a.